Ayiti pran gwo kou, prezidan ameriken an, Donald Trump, ebyen li koupe tout èd ke Ayiti t ap resevwa atravè USAID, zanmi fanmi nou yo. Ebyen nou pral gade dispozisyon ke Donald Trump pran la paske genyen. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Landyèz toupatou. Moun yo landjèz, yo landjèz, yo landjèz. Genyen plizyè pèsonèl ki nan USAID, pre 60 konsa ke yo mete mesye sa yo an konje, donk an atandan ke yo revize donk pwogram donk ke Etazini t ap finanse aletranje yo, donk pou yon dire de 90 jou. Donk si pwogram sa yo pa rantre nan politik amerikèn aktyèlman la, ebyen pwogram sa yo p ap jwenn lajan ankò. Ebyen prezidan CPT an, Leslie Voltaire, li pran baton pelerinaj li, donk li retwouve li aktyèlman la nan Vatikan an Itali, kote ke li rankontre ak Pap Franswa, li al mande èd pou Ayiti. Donk li te fè yon pale avèk Association Presse, donk nou pral fè w tande deklarasyon ke Leslie Voltaire li menm li fè zanmi fanmi anouwè lakay yo, paske nan deklarasyon li yo li di ke donk nouvo prezidan ameriken an Donald Trump donk li pa pral ede Ayiti donk finansyèman. Fòk nou di ke Ayiti te resevwa 420 milyon de dola atravè USAID. Ebyen lajan sa yo, yo te repati konsa ke n ap ba w detay yo la. Ebyen Ayiti nan kesyon de ijans li te resevwa 230.9 milyon de dola. Sida VIH 57.62 milyon de dola. Depans operasyonèl 26.02 milyon de dola. Edikasyon de baz 12.37 milyon. Agrikilti 15.55 milyon de dola. Dlo ak sanitasyon 12.54 milyon de dola. Gouvènans ak sosyete sivil 21.59 milyon de dola. Sante matènèl e timoun planin 19.06 milyon de dola. Sante de baz 10.31 milyon de dola. Pwoteksyon anviwònmantal jeneral 7.187 milyon de dola. Asistans alimantè, devlopman sekirite alimantè li 10 milyon 24 zanmi e fanmi nou yo. Ebyen, Ayiti li okipe premye plas nan rejyon Amerik Latin nan ki resevwa plis asistans nan men USAID. Ebyen, nan moman ke n ap pale la, donk selon ABC News, ebyen, administrasyon Trump lan, li kanpe, li bloke tout finansman aletranje. Kote ke blokaj sa li pwovoke gwo panik pou òganizasyon entènasyonal yo. Ebyen, ABC News di ke yo Donald Trump prevwa pou ke li mete, donk, de manyè strik, yon dekrè, donk, prezidansyèl ki pral enpoze pandan 90 jou pou ke yo bloke, donk, prèske tout èd aletranje yo. Donk, Etazini, donk, pandan yon peryòd ke yo pral revize èd sa yo, pwogram sa yo, donk, yon mezi ki deja, donk, bay anpil pwoblèm, anpil enkyetid pami òganizasyon imanitè yo. Donk, Donald Trump deklare ke gon pakèt lajan ke n ap fè kado avèk yon pakèt peyi ki pa vle wè li deklare. Ebyen, prezidan an ki t ap patisipe lendi ki sot pase la nan retrèt anyèl repibliken yo nan Doral ki nan Florid lan, ebyen, li te pale de plizyè mezi egzekitif ke li pran depi ke lè li retounen nan Mezon Blanch ankò. E fòk nou di ke li gen yon nòt li voye bay ajans amerikèn pou devlopman entènasyonal USAID nan wikenn ki sot pase la, kote ke gen wo responsab yo, yo di ke donk se responsablite yo pou egzekite direktiv ke Donald Trump li menm li bay lan. Donk yo endike li pral vrèman difisil pou ke yo pase yo de prerogativ sa yo pou yo kontinye finanse pwogram pandan poz lan e yo kalifye donk de yon Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Landyèz toupatou. Moun yo landjèz, yo landjèz, yo landjèz. Sispansyon konplèt nan moman ke n ap pale la. Ebyen, selon jounal la toujou, li soulinye ke pwogram sa yo, yo pral egzamine, donk, de manyè plis apwofondi, donk, selon Ken Jackson, ki se asistan administratè USAID pou jesyon epi resous. E Jackson, li presize ke sèl eksepsyon aktyèl ki la, li konsène depans ki lye a alimantè, imanitè, ijans epi deplasman responsab gouvènemanto yo pou yo retounen nan pòs yo oubyen nan sèvis yo. Kote ke li ajoute zanmi nou yo, donk yo prè pou ke yo founi enfòmasyon detaye epi jistifikasyon donk sou depans sa yo. Prerogativ yo di la, donk pou depans yo la, yo pral jwenn anpil difikilte e pou ke yo apwouve, paske fòk pwogram sa a ke USAID ap finanse an, fòk ke li vrè, li vital nan kesyon de sekirite Etazini. Donk fòk ke li nan enterè administrasyon donk Donald Trump lan. Ebyen, tout moun ki pa respekte sispansyon sa yo, ebyen, yo di ke genyen mezi disiplinè ki pral pran selon sa ke Jackson li menm li avèti pèsonèl USAID yo. Ebyen, lendi ki sot pase la, donk se pa yon bagay, se pa yon pawòl anlè ke n ap di w la zanmi fanmi Ann Wè Lakay, ebyen genyen 60 wo responsab nan USAID, ebyen yo deja bay moun sa yo konje. Yo di yo al fè yon ti repo toujou, pil e gwo moun k ap travay nan USAID, ebyen moun sa yo, yo mete yo fon ti poz lakay yo. Ebyen se dispozisyon sa ke administrasyon Trump lan li menm li pran, donk pou ke li kanpe tout èd ke li te konn ap voye aletranje, ebyen Ayiti li fè pati de peyi nou sot di w nan Amerik Latin nan la ki se premye peyi ki resevwa plis èd nan men USAID. Donk an 2024 lan li te resevwa 420 milyon de dola. Ebyen Leslie Voltaire li te Vatikan, donk li pale avèk Association Presse ke n ap tande yon repòtaj avèk Lavwadlamerik. Li enterese nan dosye Ayiti a. M ap frape pòt moun ki renmen Ayiti. Pap la renmen Ayiti, li anvi ede Ayiti. Nan fen konvèsasyon an, mwen mande l pou l òganize yon konferans entènasyonal solidarite sou Ayiti, paske Prezidan Trump ki sou pouvwa a kounye a di li pap ede lòt peyi sof Izrayèl ak Ejip. Li pral koupe èd USAID t ap bay Ayiti a epi mwen mande Pap la pou l entèvni nan non Ayiti. Apre rankont ak Pap Franswa nan Vatikan, Prezidan Konsèy Tranzisyon Prezidansyèl la, Leslie Voltaire, te di desizyon administrasyon Trump la pran pou l kanpe pwogram èd yo, voye imigran tounen lakay yo epi bloke refijye yo se pral yon katastwòf pou Ayiti. Voltaire te fè kòmantè sa nan yon entèvyou li bay ajans nouvèl Associated Press. Trump said that Haiti. Trump te di Ayiti se yon latrin, yon vye kote. Donk mwen pa panse li pral fè anyen pou Ayiti. E avèk sitiyasyon, Òganizasyon Entènasyonal Migrasyon ap ede nou tou, men sa pa ase, sitiyasyon pral katastwofik. Sou popilasyon Ayiti a ki se 11,4 milyon moun, mwatye deja nan grangou, daprè Leslie Voltaire. Epi si Ayiti pèdi asistans imanitè yo, sa pral fè sitiyasyon vin pi mal. Voltaire di gen apeprè 1 milyon edmi Ayisyen nan peyi Etazini avèk apeprè 150 mil ki te benefisye pwogram pwoteksyon tanporè a, TPS. N ap presize ke administrasyon Donald Trump la ankouraje anplwaye Ajans Entènasyonal pou Devlopman an, USAID, pou yo rejwenn zefò Washington ap fè pou transfòme fason yo debouse lajan asistans èd nan mond lan, avèk yon politik ki mete Lamerik an premye. Nan yon nòt ke administrasyon an fè soti samdi e ki chaje ak pawòl piman bouk, li mande plis pase 10,000 anplwaye USAID respekte direktiv pou bloke tout asistans etranje Etazini ap bay toupatou nan mond lan. Nouvo direktiv sa a sanble afekte yon pakèt peyi e gen ensètitid pa rapò ak fason yo pral mete l an aplikasyon. Leslie Voltaire di li mande souvren pontif lan pou l òganize yon konferans entènasyonal solidarite pou Ayiti. Pap la te ekri Konferans entènasyonal sou yon fèy papye, e Voltaire fè konnen Sekretè Deta Vatikan Pietro Poralin te di l Vatikan pral eseye konvenk peyi Meksik ak peyi Kanada pou yo patisipe nan finansman yon konferans sou Ayiti. Leslie Voltaire pral rankontre prezidan fransè a Emmanuel Macron nan peyi Lafrans semèn pwochèn pou chèche plis èd pou Ayiti. Pou VOA Kreyòl, Valè. Wi, ann wè lakay yo, donk se te Leslie Voltaire, donk ki donk sòti paske Donald Trump deside la se sèlman Etazini dabò, tout pwogram ke yo pral finanse nan pwochen jou yo se pwogram ki pral rantre donk nan enterè peyi a. Fòk ke yo wè vrèman li rantre nan politik, sètadi eksteryè ke peyi an li genyen, e pou ke yo finanse pwogram sa yo. Ebyen, Ta sanble zanmi fanmi an wè lakay yo, donk ta sanble gen yon ti espwa e pou pwogram imanitè Biden nan selon yon nòt ke USCIS li menm li pibliye sou paj ofisyèl li. Ebyen pwogram Biden nan, donk n ap raple nou ke Prezidan Donald Trump te siyen yon dekrè, pase lòd pou responsab depatman sekirite enteryè DHS pou kanpe pwogram imanitè sa a. Ebyen USCIS donk li di y ap egzamine donk tout pwosesis ki pèmèt migran yo rive rantre Etazini. Ebyen nan yon mizajou ke otorite imigrasyon ameriken yo pibliye sou sit entènèt yo, ebyen fè konnen ke y ap fè egzamen sa a jan dekrè egzekitif 20 janvye an mande sa. Pandan tan sa, USCIS di ke yo p ap aksepte okenn fòm I-137A. N ap raple fòm ki te pèmèt ke pwogram parole lan oubyen pwogram Biden nan ke moun yo te rantre ladann nan. Jiskaske yo fin egzamine pwogram nan nèt zanmi e fanmi nou yo. Administrasyon Trump lan kontinye ak pwosesis depòtasyon an, sa ki lage latwoublay nan divès kominote tankou Springfield, Ohio, kote ki gen yon gwo kominote ayisyèn. James Pierre. Jacquelin, kominote ayisyèn nan nan Springfield, Ohio, di yo gen gwo enkyetid fas a vag depòtasyon nouvo administrasyon Donald Trump lan li menm l ap fè, sa gen plis pase yon semèn. Malgre majorite ayisyen sa yo, yo menm yo genyen tps, yo legal Ozetazini, sa pa anpeche yo gen gwo kè kase. Manm kominote ayisyen an nan Springfield, Ohio, reprann chemen legliz nan moman Prezidan Donald Trump deside pou fè plis presyon sou migran yo. Imigran ayisyen nan vil la ap chèche rekonfò nan legliz yo, sant kominotè yo, ak biznis lokal yo, pandan yo gen gwo laperèz Trump ka mete fen nan pwogram pwoteksyon tanporè a, tps, oswa kite pwogram sa ekspire san l pa renouvle l. Tps pèmèt anpil Ayisyen rete legalman Ozetazini, imigran ayisyen yo mande Bondye di yon mo. I just ask God, hey. Mwen jis mande Bondye, hey, pwoteje pèp ou a. Ou konnen, pwoteje yo. Because I can do nothing. Paske mwen pa kapab. Mwen pa kapab fè anyen. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Landyèz toupatou. Moun yo landjèz, yo landjèz, yo landjèz. Anyen. Se sèlman ou menm ki kapab fè tout bagay, tout sa ou vle. You want. So protect them. I just Donk, pwoteje yo. Sa se dènye priyè mwen. E mwen te mande Bondye pou pwoteje yo. To protect them. Nan plizyè vil, tankou New York, Philadelphia ak Portland, Oregon, gwoup ki gen manm divès relijyon ap diskite sou fason yo ka bay sekirite ak sipò pou migran nan kominote yo, espesyalman pou moun ki san papye. Akoz laperèz ak enkyetid pou yo pa depòte yo, anpil manm legliz yo rete lakay yo, yo pa vin legliz. Like you see today, we don't have much people. Tankou w ka wè, nou pa gen anpil moun jodi a, jan nou konn genyen nan legliz la, paske moun yo enkyete pou sa ki rive a. E mwen panse pastè a te pale sou sa, pou fè moun yo konnen yo pa bezwen pè, men yo dwe rete vijilan, san yo pa kite laperèz anvayi yo. Plizyè milye Ayisyen te rive legalman nan Springfield pandan dènye ane yo gras ak pwogram tps la, pandan dezòd ki te genyen Ayiti kote zak vyolans gang te afekte plizyè zòn nan peyi a. Daprè Jacob Péan, yon imigran ayisyen, ansyen militè Marines ameriken e pwopriyetè yon biznis lokal nan Springfield, yon nouvo ane kòmanse, men depòtasyon sa yo se yon gwo menas. Mwen resevwa anpil apèl. Anpil moun ap mande m, Èske nou ta dwe kite Ohio? Èske nou ta dwe ale yon lòt kote? Oswa, èske nou ta dwe menm soti lakay nou? Kisa nou ta dwe espere? Èske gen nouvèl sou ICE ki nan Ohio? Pwogram tps la, ki pèmèt plizyè milye moun nan kominote a rete legalman nan Springfield, ap ekspire nan mwa fevriye 2026. Yo espere Trump ap pran an konsiderasyon vyolans ki gen nan peyi Dayiti epi renouvle pwogram nan. N ap raple Vilès Dorsainville ki se direktè egzekitif Sant Èd ak Sipò pou Kominote Ayisyèn nan nan Springfield, Ohio, li di ke Ayisyen yo genyen anpil enkyetid nan Springfield, yo fristre e yo pè pou ajan imigrasyon pa depòte yo Ayiti nan yon moman kote Ayiti ap pase. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Landyèz toupatou. Moun. moun yo landjèz, yo landjèz, yo landjèz.